Bonjou, bonswa fanatik Ismic Delva yo. E sa pral depan de lè w pral gade videyo sa. Nou di chak grenn abòne nou yo mèsi e nou deja di mèsi davans a moun ki potko abòne men apre yo fin gade videyo sa ki pral abòne. Jodi a nou vle pote yon videyo pou ou. Nou pote yon videyo pou ou pou nou montre w kijan pou valide chanèl ou. Nou konnen ke e si chanèl ou pa valide, w ap gen pwoblèm lè pou monetize. Ebyen jodi a, nou chwazi pote yon videyo pou ou pou nou montre w kijan pou fè sa. Men videyo a se premye etap la, paske se 2 etap li ye, se etap 1, etap 2. Videyo jodi a se etap 1 an. Avan tou nou vle fè eskiz a chak grenn abòne nou yo, chak grenn fanatik nou yo, paske nou wè chanèl la chanje bi. Se pat bi chanèl la sa, men se pa rapò yon pwoblèm ke n rankontre ki fè n chanje bi chanèl la. E nou gen pou nou fè yon videyo pa twò lwen la pou nou di w sa k koz nou chanje bi chanèl la. Avan nou kòmanse videyo a n ap mande ou menm ki potko abòne, fè sa kounya la. N ap ba w yon ti tan pou w kapab fè l. Ok, mèsi, sè ke ou deja fin fè l. Kounya la w ap antre nan lis aplikasyon w yo, ok. W ap wè Chrome. Tout telefòn gen aplikasyon sa. Mwen te kwè tout telefòn nan vin tou vini ak aplikasyon sa, se pa telechaje ou telechaje, m pa kwè sa. Bon, si se telechaje m pa konnen. Men mwen te kwè tout telefòn vin avèk Chrome. W ap wè l la, w ap klike sou Chrome. Lè w fin rantre sou Chrome, eskize nou, tankou mwen menm mwen te gentan rantre nan pa m yo, m ap tounen dèyè nèt pou m ka montre nou sa nou pral fè. Ok. Kounye a la w prale nan ba de rechèch la anlè a la. W ap ekri www.youtube.com. Ok. Lè w fin peze www.youtube.com, w ap peze ok. Ou fin peze ok. Kounye a la ou bezwen mete l an vèsyon òdinatè. Lè pou mete l an vèsyon òdinatè, ou prale anlè a la nan 3 ti pwen ki anlè a la, ok. Apre sa, w ap prale nan ti kare ki anba a. W ap wè kote nan telefòn nan ki di sitio de escritorio. Mwen pa konnen an ki lang telefòn ou an, se pou sa k fè mwen idantifye ti kare a. Sa vle di depi w wè ti kare a, ou gentan konnen se li. W ap jis klike sou ti kare a pou mete l an vèsyon òdinatè. Ok. L ap pran yon ti tan paske net la yon ti jan lan. Ok. Mwen deja gen an vèsyon òdinatè la. M ap reklike sou 3 ti pwen ankò pou wè sa ki fè l ale an vèsyon òdinatè a. W ap gade la, talè a li te vid, w ap wè aktyèlman la li an ble, li gen yon ti tchèk blan. Se la, se konsa pou mete l an vèsyon òdinatè. Ok, n ap prale dirèk kote nou vle rive a. Kounye a la pou al valide chanèl ou a. Kounye a la, mwen bay yon ti zoom pou ka wè l byen. W ap prale adwat la la, pa anba 3 ti pwen yo kote ki gen foto pwofil ou a, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, li ba w lis bagay sa yo. W ap prale nan konfigirasyon, si se an fransè ki se paramèt. W ap klike sou konfigirasyon. Ok. Lè w fin klike sou konfigirasyon, m ap bay yon ti zoom ankò pou w ka wè. W ap prale anba foto pwofil ou a la a. W ap wè l gen 3 lis ki ekri. Estado y funciones del canal, crear un canal nuevo, ver configuración avanzada. W ap klike sou premye a. Sou premye a w ap klike pou al valide chanèl ou. Ou klike sou li. Ok. Lè w fin klike sou li, men sa ou jwenn. M ap bay zoom, m ap bay zoom pou nou ka wè byen kisa pou nou fè. W ap wè, ban m bay zoom toujou, ok. W ap wè bò foto pwofil ou a la ki di tcheke, oubyen verifye, oubyen verificar. Sa k fè w wè l bay tcheke nan telefòn mwen an tradui otomatik, li tradui an kreyòl la. Kounye a la, w ap wè tcheke a anndan yon ti kare ble. Sa vle di mwen poko. mwen poko valide chanèl mwen an. Si m te valide chanèl mwen an deja, se pa konsa l t ap ye. Tcheke a t ap senp, epi ou t ap wè ti tchèk la an ble. Ebyen, se la nou rive avèk videyo a. Se premye etap la. Nou montre w kòman pou valide chanèl la. Ebyen, nan dezyèm videyo a, ou pral konnen kounya la kisa pou fè pou valide chanèl la. Se premye etap la, nou vin avè l pou ou la. Ebyen, dezyèm etap la, nou pral montre w kijan pou valide chanèl la. Mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa e nou di w mèsi anpil.